an, e pa janm bliye ke se te les groupes armés ki yo menm te anpeche Premye Minis Ariel Henry retounen an Ayiti jiska prezan, e ki pral bay nesans a pouvwa a CPT an e Premye Minis Garry Conille. Mentnan, Premye Minis Garry Conille revoke pou sa w konnen m konnen yo. Mesye sa yo gade yo wè ke gon nouvo Premye Minis. Ankò yn fwa, ann gade l sou angle èske yo pa frape pou fè tande yo paske yo estime yo gen plas yo sou tab negosyasyon an. Ou la ou ka fache. Ou gen dwa di pa gen negosyasyon avèk yo. Men sa k sèten, Ou pap negosye avè yo, èske w ka netralize yo? Èske w ka elimine yo? Si w pa santi w gen fòs sa a, an jesyon de kriz, rezolisyon de konfli, ou ka pa dakò, e w mèt toujou pa dakò, men syantifikman se pwouve, la négociation reste un outil puissant pou rezoud on pwoblèm. Kounye a nou va chwazi. Si n pa gen fòs pou n limite yo, anpeche yo pran de larj, anpeche yo ouvè kò yo nan kapital la, tankou nan de vil pwovens, si n pa ka anpeche les groupes armés, la bande à Vitelhomme, sispann tire pou rantre nan Vivi Mitchell, kraze Tòsèl, debalize zòn Pènye, frape Bèlvi e atake Bèlvil, atake Vivi Mitchell, si n pa ka netralize mesye sa yo pou anpeche ke yo kontinye fè moun kite Kafou Fèy, kite Lasalin, kite Site Solèy, kite Kwadèboukè, kite zòn Bon Repo, na di m kisa k ap pi bon pou nou. Men pou lenstan nan moman n ap pale an, dòmi ki pa t janm nan je moun Solino a, enben li pa nan je moun Vivi Mitchell. Li pa nan je moun Bèlvi, li pa nan je moun Bèlvil. M pa menm bezwen pale sou Taba la paske Taba la, selon anpil moun, se yon bagay planifye pou remèt Taba nan men moun ki gen zam yo. Antouka, se trè konplike. Sa n ap gade, se ke pou lenstan, avyon pran bal, yo kanpe yon seri de vòl sou Ayiti, e CPT an ak nouvo premye minis Didier Le Bien-Aimé, yo poko janm di anyen. Sanble yo pa okouran. An, yo ka nan montaj gouvènman. N ap tounen sou sa. Bonswa tout moun, bonswa Val. Bonswa Kanpàn, bonswa Marco. Mwen salye GPPC, mwen salye Davidson, mwen salye tout teknisyen yo, mwen salye tout moun ki ap tande emisyon Ayiti Deba. Donk, nou la aprè midi a pou yon lòt 2 zè de deba, dechanj, denfòmasyon. Vwala, nou la. E men sèt fwa si avèk yon nouvo, antouka premye minis, piske nou konnen yo bay Garry Conille yon so kabrit. Donk, kanpay. Alò, nou pral gen yon editoryal de GPPC la toutalè. Se pa, se vrè ke ou di Garry Conille tonbe pou tout sa n konnen yo, men yon sèl bagay ki rezime tonbe Garry Conille lan, se enkonpetans politik, il maîtrise pas la réalité sociopolitique. Bon, ça se comprend puisque c'est quelqu'un qui a passé 12 ans à l'extérieur du pays. Li vin la, yo ba l yon pouvwa, bon, li pa konprann dinamik pouvwa. Vwala, li panse ke l te gen yon lòt chèf autre que le CPT. L ap fè awogans, yo ba l yon so kabrit. Se sa la reyalite. Donk, n ap tann kounye a la, Didier Fils-Aimé, selon Président Jean, se le fils aimé. Didier le fils aimé, men mwa, j'ai ajouté le fils aimé du CPT. Wè. Donk, n ap tann kisa misye pral bay, piske nan alokisyon pou nouvo premye minis lan, nouvo lokatè primati la, nouvo bòs primati la, e dlo sot nan zye li, nou pa konn sa k pase, èske se sansibilite li? Èske se tak li, estrateji l ki konsa? Men, e le mwens ke n kapab di, on attend du nouveau Premier ministre des actions, la réflexion et l'action, wè, ki kap pèmèt ke moun yo jwenn yon minimum de sécurité, kòm li menm li di l tou nan alokisyon l lan, nan diskou l la, e lesansyèl jodi a, la priorité des priorités, bon, ça a été toujours ainsi, c'est la sécurité. Donk yè pratikman tout swit aprè enstalasyon l, li fè, èske n ka rele yon CSPN espesyal? Li òganize premye CSPN li kòm chèf CSPN, e piske anpil kote nan peyi a la jodi a, mesye dam ame yo, yo fè tande yo, yo enpoze yo, yo bay defi, yo di moun pa pase e moun pa ka pase. E gon pwovèb yo di wi, yo di rat pa travèse, kòman, sourit pa kisa, kanpe. Donk, m panse yo konn bagay yo. Rat pa kanpe, sourit pa travèse. Donk, mesye yo, yo kontinye ap montre pwisans yo, yo kontinye ap bay Leta defi, yo kontinye ap montre ke yo menm nan zòn pa yo, yo konstitye de veritab eta. Wè, m pa konnen si se de petits États oubyen de gran, le grand État, puisque en Haïti, li parèt difisil avèk l'influence, la puissance des hommes armés, li parèt ekstrèmeman difisil pou kapab fè distenksyon ant Leta ki li menm se yon antite ki benefisye du monopole de la violence légitime, de la violence organisée avèk mesye dam ame yo ki yo menm pa benefisye du monopole de la violence légitime, men antouka yo gon fòm de vyolans sètènman yo egzèse, li psikolojik, pafwa li fizik, li gon pakèt nati, wè, ebyen ki fè ke yo enpoze yo e anpil fwa yo bay Leta defi. E jodi a, si 17 oktòb te pase, yo pa t fouti ale nan pye papa Desalin. Wè, yo pa t fouti ale anba, e yo pa t ka ale. E, pa konnen, men jodi a la, 18 novanm pral rive, si gouvèneman vle ale Okap, li pa ka pase atè. Anlè l ap pase. Donk sa vle di, men se pa de plen gre mesye yo deside, mesye dam Leta, reprezantan Leta yo deside ke yo p ap pase. Se paske genyen de gwoup ame ki di ke yo kòmande tèl espas. E se yo menm ki kontwole espas la. Se sa la kesyon. E Akayè fete chak 18 me, men m pa kwè gouvèneman te ka ale Akayè. Donk sa vle di, e l pa ka ale, se paske yo pa ka pase, e jisteman Kanaran. Donk sa vle di nou nan veritab sitiyasyon kote ke peyi a li separe, e nan chak zòn gen de chèf ki dirije l, gen de gwoup ki dirije l, ki enpoze lwa yo, ki enpoze prensip yo, e yo fè resèt, menm jan tankou Leta. E Leta se la DGI ki fè resèt pou li, se ladwàn ki fè resèt pou li, men yo menm yo fè resèt pa yo, sou tèritwa pa yo. Donk sa vle di, donk, peyi Dayiti jodi a gen yon pakèt tèritwa, gen de tèritwa, se de tèritwa pou de zòm e de fanm, de fanm ame ki enpoze lwa yo, ki enpoze pwisans yo, ki montre ke yo gen kontwòl lespas la. Gen de lòt espas tou, bon, se Leta antouka ki gen kontwòl li. Donk sa vle di le pays est partagé. Bon, aprèmidi a nou la, n ap tann nouvo premye minis lan pou n gade kriye l te kriye a, kisa sa te vle di egzakteman, paske jiskaprezan li poko di nou sa sa vle di, li poko eksplike a popilasyon an. Men n ap tann, n ap tann nouvo gouvèneman tou, piske gen anpil minis, antouka majorite minis yo, yo pral fon kraze kite sa. Yo pral fon kraze kite sa. N ap tann sa k pral vini yo pou n gade pou ki rezilta. Aprèmidi a nou la, ban m ale nan Nip paske m sot Sen Michèl de Latalay lakay mwen. Ban m fon pase lakay Kanpàn, plonje nan Nip. Prezi Monjan, bonswa. Bonswa Val, bonswa Kanpàn, bonswa tout moun. Nou la wi aprè midi a ankò pou nou kontinye pale peyi, pou nou kontinye pale politik. Nou chanje gouvèneman men sitiyasyon an, moun yo konn di gen bagay ki konn chanje nan sans negatif. Donk sa ka rive ke agravasyon sitiyasyon sosyopolitik la kapab se yon tip de chanjman ke li ye tou. Bon, men sa Val genyen Bondye. Val poze. Poze Val. Non, non, Val. Quand on veut se libérer, on dit qu'on veut faire place au Zénith. Quand on veut se libérer. Non, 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 non. D'ailleurs, les Zéniths doivent travailler moins. Parce qu'ils ont beaucoup travaillé, ils ont déjà travaillé. Ils ont de l'expérience. Non, les aînés doivent travailler. Les aînés doivent travailler de moins en moins. Ils ont de l'expérience. Pa sa kanpàn. Wi, sa se sûr. Nèg ki pi jèn yo. C'est à eux de travailler. Non, nèg ki pi jèn yo, se yo menm pou ki travay. Ou wè sa m di w la? E bon, antouka, nou la. E nou oblije ap obsève. N ap obsève kisa ki pral, sa ki pral pase. E kisa ki pral fèt, piske nou gen yon nouvo premye minis e ki pral gen pou l fòme yon nouvo gouvèneman. Donk, èske y ap kenbe anpil nan minis ki la yo, nou pa konnen. Men gon nouvo premye minis, n ap tann nouvo kabinè ministeryèl la e pou nou kapab gade e kisa k pral fèt, kisa k ka fèt. Donk, fò nou dakò ke Garry Conille s on paj toune e Garry Conille tou aksepte e dezilizyon li, defèt li. Donk, misye swete bòn chans, kouraj a mesye Didier le fils aimé. Donk, Garry Conille, misye pase flanbo a. Pase flanbo a.